Ebyen, ok, m ap fè w kado 5. Silvouplè, madanm. M ap fè w kado 5. Bon, nou prale nou. Ay fout travay. Ou wè jenn gason kon w nan lari a, ou pa ka chèche yon bagay pou fè? Chèche yon bagay. Pa dekouraje non ti cheri. Pa dekouraje. Epi tou, gon lòt bagay ankò m ap fè pou ou wi. Ay Jezi. Madanm sa ki chita la, m pa ka jwenn manje depi maten. Gade sa ti timoun yo. Move gou k ap pete fyèl anm la, men depi maten la m chita la, m pa ka jwenn anyen. Kèt Jezi. Se gade mizè m ap pase non Jezi. Oh! Sa sa moun moun rekonèt mesye mwen chita konsa? Te m avanse pi devan. Yo men! Sa k pase w patnè m? Frè m lavi, frè m lavi. M pa konprann. Pandan m ap pase devan la, epi menm kote a m wè moun nan chita la, m di m wè li sanble avèk yon moun. Sa k pase w m wè w chita la konsa frè m? E sa k pase w konsa menm? Monchè, lavi a pa vle nèg ankò. E kisa w fè la menm nou nan eta sa? Pye atè, gade eta miche, konbyen bay katon bagay chita menm. Monchè, m kapab di w menm, depi manman m ak papa m fin mouri menm, m kapab di w menm m ap pase move moman menm. Ah monchè. Frè m se mache nan lari a frè m, mande moun bon menm, menm anyen m pa ka jwenn pou m fè menm. Sa vle di kòmsi jan m wè w chita la, se kòmsi m wè se yon moun ki pa jwenn ki pa jwenn anyen menm. Ah monchè. M kapab di w depi maten menm, m poko jwenn yon bagay pou m fè nan nèg. Kòmsi w chita nan lari, ah monchè men monchè, ou pa ka chita pou w ap mande menm. Maten nèg ou pa mache anyen frè m. Oh mesye men, bon patnè m men. Anben pran sa non patnè m. Oh patnè m, ou fè sa pou mwen? Ah monchè, ou konnen, oh monchè, oh non monchè, oh. Ah monchè, pa fè bagay konsa menm. Se. Ou konprann, pou w ka chonje m men, ou wè pou w ka chonje m. Mèsi, mete sa nan tèt ou frè m. Mèsi wi patnè m. Pou w ka chonje m men, Thomas. Ou konprann? Pa fè bagay konsa tande papa. Anben pa gen pwoblèm. Pa chita atè a tande frè, ede bagay ou manje. Pa gen pwoblèm. N ap kwaze talè tande men. Gade eta misye mesye. Se mwen patnè sa mesye. Lè mwen avè misye t ap fè inivèsite ansanm. Se yon patnè mwen te trè byen ansanm. Se yon patnè m te konn maltrete. Nou te konn viv alèz. Kounye a gade sa misye fè m kado. Oh! Gade yon bèl dam k ap moute kout bwa, mesye. Dam sa pa ka di pa gen lajan menm. Bon, kite m al mande 5 goud. Bèl madam, bonswa madam. Bonswa. Bèl madam, silvouplè, w ka fè m kado 25 goud madam? Ou konprann pou la bèl madam. Bèl madam, silvouplè, fè m kado 5 goud. Bon jenn gason kon w, bèl moun kon w, poukisa se sa w chwazi fè? Pran bwat katon pou w ap mande nan lari a? Oh oh, ou genlè fou. Kisa m fè w kado la menm? Ki mizè w ap pase la? Bon gason kon w, bèl gason kon w, pou chita konsa nan lari a pou w ap mande? Oh oh! Ou genlè fou. Ou pa ka vin ba w 5 goud kounye a pou m ba w 5 goud? Si Daniela te menm jan ke jan nou analize la, pandan nou lage sou sòt la la, nou bezwen yon sitwayen ki konn travay, ki konn ekonomi, mwen si ma mete nan bidjè. Se ti tan sa fè Lèzetazini la, pou bò isi a pati nan eta sa mesye, fò m vin dè yon ranplasman la, mwen si ma fè yon kay pou madanm mwen, paske m renmen bò isi a, bò isi a m renmen l, e m bezwen travay kanmenm pou m bay jere, aprè m fin fè kay la, pou m bay jere la pou mwen, ou konprann? Paske m renmen fason peyi a konstwi a. Gad mesye, kòman lari sa ye jodi a la mesye? Pa yon nèg menm pase nan zòn nan la. Ah nèg yo menm osi, nèg yo pa menm ouvri, gad yon veye nèg mesye. Nèg sa yo toutan w pa rele yo frè m yo pap rele w. Chet man. Kisa m ta fè la? Sitou jodi a e jodi dimanch li ye mèt la. Ke m poze m la toujou. Sa k anpeche ka gen yon youn nan yo k pase wè m pase nèg yo konn se la m konn toujou poze m mesye. Se pa konsa de zanmi ye. Ebyen ok, m ap fè w kado 5000. Silvouplè, madam. M ap fè w kado 5000. Ay travay. Ou wè jenn gason kon w nan lari a, ou pa ka chèche yon bagay pou fè? Chèche yon bagay pou fè. Se lavi a pa bon vre non Jezi. Se nan mande sa m fè tout tan m tonnè kraze m t ap dire. Gen sa w mande se malonèt yo fè w. Monchè, fò m kreye mwayen posib. Gen machin sa la, m bezwen yon moun pou ban m travay nan machin nan, lave machin nan pou mwen. Moun sa konnen pa kiyès li ka ye. Alo? Sitwayen, kòman w ye la? O, mwen se Dye. Bon, mwen byen, e ou menm kòman w ye la frè mwen? Sa k regle papa? Monchè se pa manti mwen menm m gen bezwen w tou paske m gen yon pakèt bay travay la m bezwen fè la. Premye moman m gen yon moso plasman m bezwen e ay mete men nan travay bay sa achte siman bay fè bay sa yo. M bezwen moun pou fè yon pakèt bagay pou mwen la. Ou konprann non? E monchè m nan m ap viv avè w lontan. Lèzetazini sa avè w ke m ap panse ou konprann non? Sa fè la monchè mwen bezwen prezans ou pou m adrese w yon seri de bagay pou m envite w yon seri de bagay. Tout machin sa m gen la, bon m ka remèt, se ou k ap kondi pou mwen tande. Paske konn depi nou piti, se avè nou mesye m konn vire, m pa pran etranje, m pa pran etranje met nan biznis mwen, met nan afè mwen. Ou konprann se lakay rele lakay, e yo di w se rasa byen k manje byen menn. Se tout lè fason, ou konprann. Oh, gad yon ti gason sa m fè mesye. Bonswa ti cheri. Bonswa manmi. Kòman w ye? Trè byen. Sa w fè la? Ko pye atè, sa k pase w? Adje, kòman sa? Sa w fè la? Oh, a ko pye atè? M pa ka jwenn lajan pou m achte sandal pou m mete nan pye m. Lavi ap malmennen m. M ka fon ti chita bò kote w la? Ou mèt fon ti chita. E apre sa, di m non, sa w fè pou w viv ti cheri? Gade m non, w pa bezwen gade m non, m se moun menm jan avè w. M kapab di w, m ap pase anpil mizè. Depi manman m ak papa m fin mouri, m kapab di w se sa m ap fè pou m wè si m a antre lajan, pou m wè si m a manje, si m a bwè ti dlo frèt. Pafwa gen moun mwen nan lari a se imilye yo imilye m. Sè m gen lontan m pa wè lari a la, fò m al pran lari a la, malgre m te plen machin nan, m pa konn kote m pa ka desann, m apiye, se lontan m pa t gen machin, sa vin gen machin. Bon ti cheri, jan w ap di m bagay la vre. Wè deyò a e konsa, paske gen anpil moun, lè yo wè tanpi yo yon ti jan, yo yon lòt pa nan menm pozisyon avè l, yo toujou ap bay imilasyon. Bon yo ka pa menm vle kole sou ou menm. Men sèl konsèy m te ka ba ou, pa dekouraje, paske lavi a s on boul li ye, ou pa konn kisa Bondye sere pou ou. Dayè ou s on bèl ti gason, ou gen anpil avni devan w. Pou m pi mal la, m sot kwaze yon dam devan la, 5 goud m mande l, li chire kwi ki te nan men m nan. Se sa k fè m pran lè pou m tire rès gras kwi la sou mwen. Se sa k ap fè m, se sa k ap fè m. Ou konn sa w ap di yo vrèman touche m ti cheri, malgre m p ap ka ede w anpil paske mwen menm tou bagay yo pa tèlman bon pou mwen, men m gen sèl 500 goud la m ap ba ou, w ap jwenn yon bagay ou fè avè l, w ap achte yon bagay met nan pye w. E m kontan wè w, pa dekouraje. Ou mèt pran l, tout moun pa menm jan. M byen kontan wè w wi. Non, pa dekouraje ti cheri. E poukisa se nou k ap deside? Oh bebe, se sa k fè n ap toujou soufri. Oh cheri. Sa pa bèl ti lò? Ah, monchè, ou, ou. Sa k gen la, brother? Sa k cho menm? Ou konnen nou. Ban m nouvèl an non, man. Ah, monchè, bon m pa wè w. Ah, bon, mwen, e pa pou dat m ap chache w non, man, m pa ka wè w, man. Monchè, se la m poze m, frè m, la m poze m. Ou konnen pa gen anyen k serye nan lari a. Monchè, mwen chita la, pandan m ap sot anlè a la, m ap desann, epi m di konsa, m wè yon nèg ki sanble ou menm, lè m parèt la, m kwè se ou menm. E sa menm, bon, depi talè m konn. Ban m nouvèl fanm yo, monchè, paske m konnen depi w kanpe la, kounye a kèk randevou gen la. M konnen w. Monchè, m te gen yon ti zozo m ta bay kraze wi, men, konnen. Ba yo twòp nèg. Ou sanble yon nèg afè bon la, ou kanpe bèl bidim ka, kounye a, lè w gade la sa, nou ayisyen nou kòman ka fè bagay yo an sekrè, nèg te mèt zanman nou, li pa konnen. Mwen konnen ki nèg li ye, monchè. Sa k gen menm mèt? Tèt chaje. Di m non kòman lari a ye. Deyò sòti? Si m byen konprann, sa vle di depi kèk tan m pa wè w la la, sanble m wè w sanble yon nèg k ap viv laba menm, bon gade. Bon deja konnen nèg toujou gen ti fresh sou. Si, kounye a kèk fanm k ap te gen misye konsa. Monchè, ou konnen, ou konnen. Gade yon nèg mesye. Ou konnen depi yon fanm renmen w, ou konnen depi se fanm ki renmen w fò li envèsti. Fò li take care w, fò li take care w. Si li pa ka take care w, monchè, li pa ka genyen w. E kounye a kisa w fè la menm? Monchè, m poze la nèg, ou konnen. André, pa dekouraje non ti cheri. Pa dekouraje. Epi tou, gon lòt bagay ankò m ap fè pou ou. E, sa e tarèt mwen, m gen nimewo m nan li, nenpòt bagay ou gen, ou gen dwa rele m. M pap ka pran sa, m pa gen telefòn. Non ti cheri, menm si yon moun k ap ba w minit nan lari a, e pa tout moun ki mal. Si toutfwa w ta gon pwoblèm, e, ou gen dwa rele m. Kòman i rele Tarèt? Wi, sa e nimewo m ki ba li. W ap mande nenpòt moun minit epi y ap ba w minit w ap rele m. Adje. Ou konnen sa w ap di m yo vrèman touche m. Men pa dekouraje non ti cheri, bagay yo se konsa yo ye, paske menm mwen tou m te lon moman bagay yo te difisil pou mwen. Mèsi wi. Ou konnen mwen tan yon ti jan, m pap ka fin ret anpil, m gen pou m ale. Adje, sa vrèman fè m mal wi. M ap rele w si m jwenn yon moun ki ban m yon minit m ap rele w. Nenpòt sa w gen ou ka rele m. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Pa dekouraje non. Pa gade sa moun ap fè w pou dekouraje. M kontan wè w anpil wi. Monchè, an palan de sa menn, ou konnen gon bagay yo granmoun yo toujou di yo di w vini nou bèl a nan lounèt, sa vle di. Sa, poukisa w di sa? Monchè, on patnè menn sot kwaze anlè a la menn. Nèg inivèsite pral fè inivèsite ansanm menn. Ou konprann? Ki moun m wè k ap mande se misye m wè kounya? Mwen m etone paske mwen panse se nan jwèt misye ye menn. Se lè m akwoche misye menn, misye di konsa li pa gen, depi maten li pa manje frè. Tande koze. Nèg, bagay sa banm pwoblèm wi menn. Bagay sa fè m panse menn. E ou sof ou pa lage anyen nan menm? Monchè m te gon vye kepi nan tèt mwen, bagay sa m lage nan men misye, yon vye ti chèn m bay misye li, aprè sa m te gon 200 pèso menn m lage nan men misye pou misye ay brase, paske misye di l pa manje menn. Tande koze mesye. Sa fè m mal anpil pou misye. Ebyen lavi a se konsa l ye wi. Pafwa ou ka wè nèg la nan plas la la demen si Dye vle se ou ki ka vin nan plas la. A men se sa menm, se sa menm, se sa fè w wè m te di sa m te gen m bay misye lè w vin gen gade demen si Dye vle ou ka wè se mwen ki nan yon kalamite epi misye. Lavi a se yon boul li ye, se konsa. Ebyen monchè menn pa gen pwoblèm. An nou jete nou rive pi ba menm. Adje, ou konnen sa vrèman fè m mal. Yon pwòp ti gason t nan lari a wi. Adje. Men malerezman m pa gen nan men m pou m ede l. M ta swete Bondye voye yon moun sou wout li pou ede l. Kote m leve la, m pa bay bay manje, fè 500 goud la, m bay bay manje. Ayayay. Pwoblèm Lèzetazini, pa gen pwoblèm. Mwen menm isi la, m gen yon pakèt aksyon m bezwen kreye. Ou konprann? Paske m pa wè gen anyen posib. Oh, patwon! Patwon, eskize m, patwon. Sa w gen? Ki pwoblèm ou gen? Sa w gen? Ki pwoblèm ou gen pou ta? Patwon, m ap bay lajan, patwon. Sitou jèn, ou resan, patnè, pou ta rive nan tarif sa. Ou mèt leve piti, Bondye konnen tout bagay. Ou pa manje bay sa, ou pase, m wè figi w yon ti jan bay. Ki pwoblèm ou? Esplike m pwoblèm ou. Patwon, m pa t vle nouvèl, nan lari a m ap pase. Men kenbe sa toujou nan pòch ou. Ou mèt pran tout sa yo, ou konprann? Ou pa degaje w ansanm avèk sa, paske mwen renmen lè moun fè m ka, ou konprann? Konsa, esplike m pwoblèm ou, esplike. Patwon, se pou jan m wè la, m tou gentan ba w gad la, m tou gentan rele w patwon, paske pou jan m wè la, m wè w sanble patwon. Patwon, si m ka ede w vrèman, men èske, ban m di w byen, premye bagay, M ka ede w, ban m di w byen, kòman m kapab ede w. M pa renmen moun, m anyen fè moun. Ou bezwen bagay, di m sa w gen bezwen. Ou konprann? Si mwen ap fè m piti, w ap gen pwoblèm. Patwon pa moun konsa, patwon. M ka ede w, m tou prèt pou ede w. Patwon pa moun konsa. Pou byen di w, depi manman m ak papa m mouri, se mizè m ap pase. M byen di w, se yon nèg ki fini tout inivèsite. M pale fransè trè byen. Anpil kote m rive, m al fè travay, kon mwen jwenn se fransè m pale a moun yo, se betize yo betize m. Bondye konn tout bagay. Sèl bagay m ap pran kado, Bondye konn tout bagay. M ap fè sa pa lafwa. Tande? Mwen, kòm abitid mwen fè bagay pa lafwa. Apre de jodi a, mizè fini. Mizè fini. M ap pran kado, m ap bay bon travay pou fè. Sèl bagay, si w anvi w ap fè sa pou mwen, m ap fè sa pou w fè. Trè jèn, trè ti gason, bèl travay. Bèl zam, ou kenbe pou tiye moun. Ou konprann? Sèl bagay, Bondye konnen, Bondye ap fè sa. Antouka, m ap retounen nan travay la. Sèl bagay, pran prekosyon pou pa nan bay fanm, bay pran plezi. Patwon, ann ale, ann ale, patwon. Oh, mezanmi, gade yon patwon gen mesye. Se di piti. Piti, lavi pa fini tande piti. Bagay lavi gen pou chanje pou ou de tout fason, tande piti. Monchè. Ban m kòmanse non patwon. Wè, konn sa w fè? Konn travay la byen, fè l byen, m pa renmen fè sa bagay. Konn sa w fè pou ou? E mwen pye atè, mwen pa gen bay pye, ou pa, se moun, ou ka travay bò kote m. Si tankou madanm mwen vin la oubyen yon lòt zanmi m vin la, tou w ap travay pye atè. Ou sipoze ankadre yon travay, ou yon pitit ou. Ou konprann? E menm jan labib la di a, ou konprann, ou sipoze ankadre yon moun tankou son moun. Tout moun se menm sa nou gen, tande? M bay ba w bay pye, eskize, tande. Ok, patwon. Se mwen menm lè mwen fè ansanm avèk mwen pa vle wè sa, paske gen anpil moun ki genyen, pa vle lè moun yo vin Ozetazini, yo ta vin pye atè la. Piti, men sa m konn pou kòm yon kado toujou fè. Tande, tout ti nan pye w, sa fè chanpyon, ou ka ale kote w vle, fè sa w vle. Woy, kèt mesye, gade jodi a bagay yo pa bon pou mwen menm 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 menm. Depi maten m ap mache nan solèy cho, m pa santi m kapab menm nan solèy la menm non. Bagay yo pa bon pou mwen menm, bil kay mwen rive sou mwen nan moman la, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m di. Mesye, ay, lavi sa. Man, el t fre nan lari a kounya men. Kite m al rele patnè pa m nan men pou m di misye sa. Yo, patnè pa m. Oh, e patnè pa w la men, sa k ap fèt men? Kòman nèg ye menn? Monchè pou byen di w kounya menn, nèg w ap byen pase kounya frè m. Monchè, pou byen di w menn, youn nan patwon menn ki fenk sot Ozetazini menn. Monchè m kapab di w se byen pase nèg ap byen pase la menn. A monchè, bon depi m di w menn. Monchè patwon ban m jere tout biznis yo nèt. Ou lè bèl kay menn patwon sa te gen nèg patwon. Monchè, pa ti bèl kay non menn. Monchè, nèg yo m di w k ap jere tout bagay sa yo nèt frè m. Monchè, nèg fò k ap jere tout. Eskize m wi ti cheri, m pa konn si m deranje w. Ah, patnè pa m, m ap rele w, m ap rele w patnè. M ap rele w ankò. Non, ou pa tèlman deranje m non. Bonswa. Bonswa bèl madam. M ap raple m tankou se yon moun m rekonèt, m pa konn si se ou menm. Sa ka rive. Sa ka rive, mwen menm tou, m chonje, m chonje w, m chonje w. Se yon ti dam m ap chonje m te konn okipe anlè a, epòk ke m t ap mande a. Ah, kòman ou sonje vre wi. Wi, paske m chonje yon bagay konsa, m chonje te ban mwen yon liv, pale m di, sa pa vin ret nan ide m, pou m di byen pou met kòb ke l te ban mwen. E apre sa, sa w fè, menm pase m wè bagay yo vrèman chanje pou ou, di m non sa w fè. Pou byen di w, nèg ap byen pase pou moman kounya. Depi m jwenn yon patwon la, patwon an mete m anba l la, tout bagay se mwen k jere. E sa wi. Pou byen di w, m ap byen pase kounya. Ou konnen byen pase? Byen pase. E sa wi, lavi p ap di w. Lavi a ou konnen se yon bou li ye. Non, lavi a gen revè vrèman. Apre sa, sa w fè menm? M pa kache di w, nan epòk m te wè w la, malgre m te vire, m pa t ka ede w nan bagay sa yo. Sa te vrèman touche m lè m ap vire m wè t prale kite w, ki chita atè a, antanke yon moun ki vrèman, waw, lè m te wè w la m pa kache di w, m te vrèman renmen w wi. Ou byen di w, menm epòk m fin pale anlè a, menm kote m vle m pase, m pral nan bagay m mache, m tou jwenn patwon an, pandan m ap mande l, patwon an tou a kolabore m, li mennen m lakay li, fè m chanje tout bagay nèt. Bon, fò w wè, fò w wè kòman m chanje. M wè sa wi, apre sa sa w fè? E apre sa menm sa w fè? Madanm, pitit, mennaj? Bon, pou byen di w, M ap viv pou kò m mwen kounya, ni madanm, ni mennaj, pitit. M poko wè bagay sa yo. Ou serye avèk sa w di a? Serye. E si m di w yon bagay, w ap panse sa vrèman vre sa? Bon, sa pral depann de sa w pral di m nan. Ou konnen nan epòk m te wè w la, malgre ou t ap mande, m te vrèman renmen w. Se vre? Ou kwè nan sa w di a? O wi. Pa kwè jan m te sal konsa nan lari a, m pa kwè m ta pral jwenn yon fi ki ta pral resevwa m lakay li. Men non cheri, lanmou pa gen sa. Ou kwè nan sa w di a? O wi. E annapre m te vin tounen vin tcheke w pou m te ka di w sa, m pa t jwenn ou. Tout moun m mande si yo te wè w nan lòt zòn, yo di yo pa t janm rankontre avè w. E chans pou mwen, jodi a Bondye fè m jwenn ou. Waw! Mwen gen pou byen di w, kòm lè m te nan lari a, ou te akolabore m, mwen gen pou byen di w, n ap fè yon sèl. Ebyen dakò cheri. Ok, ann deplase. Ann deplase. Ou konnen m vrèman kontan. Ou pa meprize m de sa m di w la. Waw! Si m di w kòman kè m kontan la. Oh! Mwen gen ti mesye dam k ap vin anba, m ap tann yo la. M ap kanpe la pou m tann yo, pou m wè si yo p ap fè yon bagay pou mwen jodi a. Paske bagay yo vrèman pa bon pou mwen. Waw! Bonswa mesye dam, kòman nou ye? Bonswa wi. Kòman nou ye, nou anfòm? Nou anfòm wi. Silvouplè, bagay yo pa bon nan menm menm jodi a la menm. Kisa nou ka fè pou mwen la? M santi m vrèman gen pwoblèm nan moman. M wè sanble ak yon moun m konn, men m pa konnen si se pwoblèm pou fè. Mwen menm ou rekonèt, èske ou konnen m? Genlè se yon lòt moun. Wi, mwen sonje ou menm rekonèt. Mwen menm ou te wè. Gade m nan zye w, se pa mwen menm ou te wè. Non, m sonje se ou menm. Paske epòk m t ap mande anlè a, paske m sonje m te mande w 5 goud. Se kouy la ki te nan men m nan, m sonje w te chire l, tire kouy la pou mwen, sote pouse. Paske m sonje yon bagay konsa. Ah, se ou menm mwen te fè sa? Padone m, m padone m, padone m, silvouplè, silvouplè, padone m, padone m, padone m. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Ou konnen m pa t panse si m te ka rive nan bò eta sa tou. Paske ou konnen. Eskize m anpil, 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 anpil. Mwen ta di w chak moun gon jan nou ka yo fè. Paske la, se ou konnen nan lavi a, pa wè ou gen, ou wè yon moun ki nan yon sitiyasyon pou w imilye l. Toujou rale moun nan bò kote w, pa imilye l. Oubyen di w m ap ede w. Paske mwen se pou sa mwen la. Oubyen di w men sa, menm se yon boutèy dlo w a bwè avè l. Non, ou pa, non, ou pa vèse nan lavi m. Non, ou mèt leve. Ou wè nan lavi, lè yon moun mande w, si w pa gen pou bay, pa imilye l, pa kraze kè l. Se sèl sa m te kapab di w. M vrèman santi m wont, dezole. Non, jis ou pa bezwen wont. Ou pa bezwen. Paske nan sitiyasyon m te ye a, se yon moun ki ede m. Paske mwen m la kounya pou ede moun. Mèsi anpil, anpil. Pa gen pwoblèm. Cheri, ann ale. Ann ale, cheri. N ap fè yon chwa. Mesye, gad sa ti patnè a fè m pa t panse l te ka fè sa non. Nan lavi sa yo di depi w wè yon moun ap pase mizè pou yo janm imilye l. Gade. M kanpe nan lari a depi maten epi avè m t ap imilye l. M pran kwiy li, m chire l, m ap fè kòlè sou li. Piga m te fè sa non. Kounye a m pral pran konsyans. Piga m te janm fè sa.